Rezon k fè Tòk pale fransè lekòl. Yo, ou vin a bwas, man. Ki bò sa fre? Lakay mwen tèlman gon razè frè, e chat k ap dòmi nan recho m wi frè, gad misye, shit. Men sa n pral manje nan rekreyasyon la men. Pa manti vre non. Oh, n ap fè Janèt ba nou yon ti kokiyòl kredi mwen, sa fè. Oh, pa manti vre non. Ban m mande manzè. Yo, Janèt ou gen kokiyòl? Wi, pou konbyen kòb nou vle? Pou konbyen n ap pran? Pou konbyen n ap pran? 20, 20, 20 mwen, 20 pou ou. Yo, vin a 20 goud mwen menm, 20 goud pou JB. Nou gen monnen? Yo, ki pil kesyon sa ti manzè ap poze la? Wi, men. Pa vann w ap vann, yo mande w bagay la, ou kapab bay li, ou bay li, ou pa kapab tou, pase tchwè, oh oh. M bezwen konn si n ap peye m paske nou dwe m 2015 goud kokiyòl deja nou poko peye. Ah, ou mande ta bay ou a, l ap plen vant ou tande, l ap plen vant ou. Wi, l ap plen vant mwen menm. Bann tòk dejwente. Kisa w di la? Ou tande! Yo, yo, poze, poze, bay ti manzè vag. N ap ok, tande, pa yon cho, frè, tèt gidap. Yo, ebyen sa n ap fè menm? Yo, si m di w m konnen m ba w manti, frè. Mwen, m p ap ba w manti, baz. M p ap ka fè tout jounen an konsa grangou nan school la non, frè. M ap lage, frè. M oblije al brase. Yo, men pa gen lechwa non, men. Ah. Yo, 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 men dirèk la ap desann, men dirèk la ap desann, m pral brase. Dirèk la, eskize, dirèk la, eskize, ou ka ban m yon minit silvouplè? Bonjou jenòm, kòman puis-je t'aider? Wi dirèk la, ou ka lage yon senk adoken nan men pitit gason silvouplè? Tu me connais très bien, pas vrai? Et tu connais également les règlements de cet établissement. Tu sais très bien qu'en m'adressant, il faut le faire en français. Ah, yon lòt fwa dirèk la, paske m pa t prepare pou sa. Tiens donc. Mèsi, mèsi dirèk la. Mèsi. Et enlève-moi cette casquette. Ok, ok, dirèk. Yo, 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 sa k tonbe, sa k tonbe? Bon sou misye mwen, wè. Oh! Mwen, misye ap vin di m konsa, oh, bagay, depi m ap adrese l se an fransè pou m adrese l, ou si m pa adrese l an fransè, m p ap jwenn. Ebyen, m pral bat pakè pou misye mwen, sa w ap fè la? Bonjour jeune homme. Bonjour cher direct. Excusez-moi, auriez-vous l'amabilité de m'humilier avec un ardoquin? Excellent. C'est bien ça, hein? Je vois que tu t'améliores très bien. Ah, beaucoup d'efforts. Pour cela, je te donne 100 ardoquins. D'accord? Mais la seule petite erreur, c'est que tu dis m'humilier. Non, c'est m'humilier. D'accord? Il faut bien prononcer les mots. D'accord? Tiens donc. E se la depi w konprann dirèk la, e sa k konte. Ah, les enfants, les enfants, les enfants.